Ayiti manifestasyon, ebyen, e kòm sektè pwotestan li menm li te anonse sa, ebyen, jodi a se te yon plis ke mare imèn. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, epi kòmante, bay nou yon like. Si w poko abòne, al abòne ak Ayiti Aktyalite. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa. Medam, mesye, wi, jan sa te di an, ebyen, sektè pwotestan an, li menm, li te anonse manifestasyon sa kont diktati, kont lavi chè, kont kidnaping, ebyen, diferan sektè nan vi nasyonal la pa t rete bwa kwaze, yo te al akonpanye sektè pwotestan an, ebyen, pou yo te fè mach sa. Ebyen, mach sa li menm, li reyini plis pase 3 milyon moun nan lari Pòtoprens, ebyen, ri yo twò piti pou kapab pran moun ki sòti tout kote nan peyi Dayiti, nan dyaspora, pou te vin manifeste kont diktati. Ebyen, e te gen plizyè gwo pèsonalite ki te patisipe nan mach sa. Pami yo te gen Jimmy Jean Louis, ki se Jimmy Jean Louis, ki se yon aktè sinema e nan mond entènasyonal la, li te vini. Ebyen, genyen lòt moun ankò, tankou ekriven e KV ki te vin patisipe nan mach sa, ki te sòti New York. Anpil lòt moun ankò te vin patisipe nan mach sa pou te di aba diktati, aba prezidan Jovenel Moïse, aba lavi chè, aba kidnaping. Ebyen, e fò m di w, moun yo, yo di yo pa negosye, fòk Jovenel kite peyi a jan sa ye lan, paske prezidan an p ap ka rete. Ebyen, medam, mesye, yon lòt bò, genyen yon medsen ki rele Ernest, ki se yon medsen pedyat, li menm, li arive pèdi lavi li aprè e ravisè yo t ap eseye anlve li, li pa t dakò, li t ap fè rebèl, ebyen rapidman nèg yo te vide katouch sou li, yo tiye li ale, yo ale avèk madanm ni, avèk pitit li, pou koulye la fanmi sa li menm li twouve l ozabra, dlo nan zye, malgre gwo manifestasyon, malgre dispozisyon k ap pran nan laprès ayisyèn, nan laprès entènasyonal, epi polis nasyonal la li menm li di l ap batay kont kidnaping nan, ebyen m te ka di se nad marinad, ebyen jodi an doktè Ernest li menm li pa t epanye, jodi a a 9 è di maten kote ravisè yo t ap eseye anlve l, li t ap fè rebèl, ebyen yo te tiye li. Yo anlve madanm ni avèk yon pitit li. Fòk mwen di nou, bagay sa bay anpil gwo tèt chaje nan peyi Dayiti. N ap mande ki kote sa prale paske timoun pa epanye, granmoun, vyeya, etranje pa epanye nan kesyon kidnaping nan nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, se toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen lapolis nasyonal li menm, jodi a, yo leve kadav Anèl ki te nan yon mòg nan vil Senmak, yo moute avè li nan kapital ayisyèn nan, Pòtoprens. Ebyen, nou pa konnen kisa yo pral fè avèk kadav Anèl, èske se antere yo pral antere kadav la, oubyen se nan yon lòt mòg yo pral avè l nan kapital ayisyèn nan. Fòk mwen di nou, apre envazyon an, Anèl li menm, li te pran direksyon Savyen, zòn Atibonit, ebyen lè l te rive Lestè, sa pa te pran tan pou Anèl te tonbe anba bal lapolis oubyen lòt bandi. Paske enfòmasyon yo pa janm rapòte èske se lapolis, èske se moun nan popilasyon an, èske se lòt bandi ki tiye li, ebyen Anèl te jwenn lanmò l nan vil Lestè touswit aprè lapolis te vin pran kadav lan al mete l nan yon mòg nan vil Senmak. Medam, mesye, se toujou kisa ki gen awè avèk envazyon an, ebyen lè Anèl li menm li t ap sove te gen yon polisye 27èm pwomosyon, non li ki se Selyen, ebyen misye li menm li jwenn arèstasyon li, ebyen misye yo arete l paske li te al kondwi Anèl. Ebyen, fò m raple nou, polisye sa se sekirite rapwoche senatè Gracia Delva. Ebyen, jodi an, polisye sa li menm, li twouve li nan gadavi. Ebyen, polisye sa, nan jou k ap vin la yo, li pral reponn kesyon nan dcpj poukisa li te akonpanye Anèl. pas poukisa li te akonpanye Anèl, si wi ou non, tout bon vre li te akonpanye Anèl. Pou kounya, e misye se yon prezime ke l ye, paske poko gen anyen ki di si wi ou non misye te akonpanye Anèl. Se lajistis ayisyèn ki pral estatye sou kesyon e akonpanye Anèl Joseph aprè envazyon ki te fèt nan tribinal sivil Kwadèboukè a. Medam, mesye, se toujou nan lakou peyi Dayiti, fòk mwen di nou, palman kanadyen an li menm, li chita ansanm, yo di yo p ap sipòte prezidan Jovenel Moïse nan kesyon bagay diktati li an, ebyen, Kanada li menm li ba l pozisyon li klè sou kesyon kriz ki genyen nan peyi Dayiti. Medam, mesye, n ap raple nou, nou sou chanèl pa nou an, Haïti Actualité. N ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, epi pa neglije bay nou yon like. Medam, mesye, nou nan lakou peyi Dayiti, ebyen, Lèzetazini li menm, Joe Biden li menm li di li p ap sipòte diktati nan peyi Dayiti, li p ap akonpanye okenn diktatè, ebyen, nan jou k ap vin la yo, n ap tann kisa Loni pral di, kisa l'OEA li menm li pral di nan kesyon kriz peyi Dayiti. Fòk mwen di nou, sosyete sivil la avèk kèk manm nan opozisyon an vrèman ranfòse pou kapab jete prezidan Jovenel Moïse pou l kapab respekte konstitisyon an, paske prezidan Jovenel Moïse manda l fini depi 7 fevriye ki sot pase la a, ebyen, prezidan li menm li kontinye ap fè pwopagann, li di lòtrejou li sòti Jeremi, ebyen li di moun Jeremi li pral ogmante kouran pou yo, epi li pwomèt yo yon pon. Medam, mesye, se sa prezidan Jovenel Moïse li menm li ap mache fè nan peyi a pandan ke manda l rive nan bout li. Medam, mesye, pa bliye nou di w ou sou chanèl lan, abòne, pataje, kòmante, epi bay nou yon like. Medam, medmwazèl e mesye, ebyen, manifestasyon an, s on manifestasyon ki reyisit, s on manifestasyon ki gen plis ke 3 milyon moun, ebyen, s on manifestasyon jamè vi nan kapital ayisyèn nan, yo menm konpare l avèk 2004 pa rapò moun ki genyen, ebyen, manifestasyon sa gen plis moun ke manifestasyon ki konn fèt an 2004 yo, ebyen, Jovenel Moïse li menm, kote l ye a, kè l pa fouti pa sote, paske entènasyonal la li menm, li di yo p ap sipòte li ankò, ebyen, prezidan Jovenel Moïse gen 2 chwa, oubyen li demisyone, oubyen blan an vin pran li al avè li. Ebyen, nou la, n ap swiv tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, abòne, kòmante. Nou la pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti, de bout an bout. Mèdam, mèsye, Haïti Actualité, se chanèl pa w la. N ap di w babay, mèsi dèske w te gade videyo a. N ap mande w pataje, kòmante, abòne, epi like. Haïti Actualité, se chanèl pa w la.